teren an piblikman. Social media te mete m kanpe anfas Bishop Gregory, nou pa t janm enmi. Lè yo t ap pede pale, m te fè silans, nou pa t janm enmi. Pafwa lè m preche yon mesaj, yo pran mesaj la depi konbyen tan, mete l anfas Bishop Gregory. Lè Bishop Gregory preche yon mesaj, mete m anfas, se kòmsi y ap fè yon ti dife volan. E Ayisyen gen sa menm pafwa mete moun an tèt a tèt pou divize moun pou granmesi. Donk m vle w konprann sa. E sa m vle Ayisyen konprann tou, nou kapab byen menm lòske nou pa wè tout bagay menm jan. Gade pawòl mesye. L'unité dans la diversité, li posib. M vle w konprann sa. Se pa seremoni an ki fè nou byen. Nou te toujou byen. Mwen ak Bishop Gregory pa janm pase yon mwa pou n pa pale. E pa yè nou byen. Nou pa janm pase yon mwa pou n pa pale. Li gen private number m, gen private number l. Nou pale anytime, minwi, inè, dezè, kèlkeswa lè a. Donk mwen kontan e m vle felisite Bishop Gregory Toussaint pou gwo travay sa, pou gwo achievement sa, pou gwo konstriksyon sa ki pran du tan, ki se rezilta pasyans, travay, epi k te fokis sou sa l te bezwen reyalize a. E m vle remèsye du haut de la chair ankò Bishop Gregory Toussaint pou envitasyon ke l te lanse a nou menm. E m kontan tou pou akèy m te resevwa, akèy chaleureux hors pair. Chaleureux hors pair. E staff yo te byen resevwa mwen. Ke gras Papa a, amou Pitit la, kominyon Sentespri a kapab repoze an abondans sou nou chak ki la, moun ki online yo, sou la fami Shekinah.